Misye se yon taksimann nan vil Anjtino ki gen anpil fanatik akoz de non ke li bay tèt li, Mawoka. E misye se yon moun tou ki konn fè defi sou bekàn. E misye gen anpil talan. E nan vil Anjtino a tou, gen anpil talan toujou. E m swete nou enterese jèn yo, enterese yo, enterese yo ak sa ke yo ap fè a. Ebyen, yè dimanch lan, jèn Anjtino yo te òganize yon fèt pou moun sa yo. Chalo fas Mawoka, pou ke yo idantifye kiyès nan yo ki gen plis fanatik nan vil la. Ebyen, mesye sa ki se Mawoka, li arive genyen Chalo ki se Galaxy de Jérémie, e konsa li bay non tèt li, Mawoka ki arive pote viktwa pa gwoup moun sa yo ke nou ap gade ki devan machin nan e dèyè machin nan k ap kriye Mawoka, Mawoka, Mawoka. Sa fè m santi m fyè anpil paske mwen pa wè gen dezòd, m pa wè gen lòt kòmsi vyolans ki fèt. Mwen renmen aktivite a anpil. Se poutèt sa, mwen gen yon salitasyon espesyal avèk gwo bout tonton komedyen sa ki nan vil Anzeno ki se Lepè Vag ke n ap gade sou ekran la. Mwen rete kwè anpil moun rekonèt mesye sa. Nou ankouraje w nan fason pa nou jis pou jèn Anzeno yo kapab ale pi lwen toujou. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo sa e jan ke n ap gade a. Mesye Mawoka se yon nèg ki pleziyis anpil, se yon moun depi l pase l pa ka pa fè w ri, paske ak jès do l la, l ap chame w kanmenm. Mesye sa, se yon nonm ou pa ka konprann lè l ap moute moto. Mesye Mawoka, gade pèp dèyè l nan vil Anzdeno. Avèk Dekouvri Lansdeno, nou la pou n enfòme w de tout sa k ap pase nan vil Anzdeno. E mèsi a tout moun ki gade e ki wè videyo sa e ki pataje l. Mèsi anpil, orevwa.